Hey YouTube, se zanmi nou an Naomi ki rantre lakay nou jodi a. E avan m kòmanse videyo sa, n ap di nou chak mèsi ki abòne ak chanèl la, ki like, e ki pataje. N ap di w tou si w nouvo sou chanèl la ou poko abòne, fè sa kounya. Abòne, pataje, like, envite yon zanmi w, yon fanmi w, abòne ak chanèl la. E gen moun ki di m yo renmen lè m souri, gen moun ki di m yo renmen lè m fache. Kiyès nou pi renmen? Kite nan kòmantè a pou mwen di m kiyès nou pi renmen, si se lè m fache oubyen lè m ap souri. Ban m eseye fache mwen. M pa ka fache mwen. Di m si se lè m ap souri nou renmen oubyen èske se lè m fache nou renmen. Videyo m pote pou nou jodi a, nou wè m gon ti papye nan men m. M toujou renmen ekri, m toujou ap chache yon kaye pou m ekri, m toujou ap chache yon ti papye blan pou m ekri. Tankou depi yon bagay pase nan tèt mwen, m toujou renmen ekri l. Si yon bagay pase m tou pandan jounen m, m toujou renmen ekri l. Nenpòt lè m pase nan papye a oubyen nan ti kaye m te ekri l la, m ap wè l. M ap sonje ki dat sa te pase, ki jou sa te pase, poukisa m te ekri l. Tou sa. Kisa m genyen ki ekri nan ti papye sa nou wè nan men m nan? Wè, li gen anpil bagay ladan l. Sa m genyen ki ekri ladan l se konpòteman m, fason m. Fason m ye menm mwen menm m pa santi m alèz fason sa m ye a. Dèfwa m konn ap panse, m konn ap di poukisa e konsa m ye, poukisa se fason sa m genyen, kòman m fè konsa? M ap eseye pou m wè si m ka chanje li. Men, li pa osi fasil pou m chanje. Men, pezape m ap chanje. Paske gen ladan yo m kòmanse fè efò pou m wè si m ka chanje yo. E m kòmanse jwenn ti rezilta. M pral eseye pataje yo avè nou pou nou ka konnen yo. Yo pa anpil, sa sèlman. Sa sèlman, yo pa anpil. M pral eseye pataje yo avè nou. Pou nou di m si nou konsa tou, e si n ta konsa, kisa nou fè pou nou chanje? Èske se, ban m di nou yo avan pou nou ka di m kisa nou wè m ka fè ki ka pote yon ti chanjman lakay mwen. Premyèman, si m pral manje, tankou si m pral manje, m toujou santi m pi alèz pou se kouche pou m kouche, epi m ap manje. Swa m apiye sou do, oubyen m kouche sou vant, pou m ap manje. Se konsa m santi m pi alèz, m santi m byen lè m ap manje konsa. Tandiske m pa ta sipoze manje kouche, wè. Sa m bezwen retire l lakay mwen, m ap fè anpil efò pou m retire l. M poko kapab. Men, pezape, jan m di nou an, de jou an jou, m ap fè efò pou m retire l e m ap chanje kanmenm. Dezyèmman, m pa renmen lè m ap dòmi, tankou m kòmanse dòmi, pou yon moun vin rele m, ou fè m leve, oubyen ou fè m sote nan dòmi an. Ouf! M ap tèlman nève sou ou, e m ka pa montre w m nève tou, men m ap toufe. Paske m se yon moun ki dòmi mal pou pran m, m pa dòmi fasil. Depi yon ti dòmi resi pran m, se yon mirak, m konsidere sa pou yon mirak. Paske menm si m al kouche avè w kounya la, ou ka nèke kouche, si w gen bon somèy dòmi pran w, mwen m ka pran inèdtan, dezèdtan, m poko janm dòmi. M ap vire, m ap bat kò m tounen. Dòmi pa m pa fasil. E sa k fè, depi m kòmanse dòmi, yon moun leve m, m pa renmen sa. M fache. Si w se zanmi m ou ta panse pou fè m sa, pa preche se sa. Paske m pa renmen sa. Sa tou m ap eseye pou m chanje l, men li pa twò fasil pou m chanje l. M poko ka chanje l. Twazyèm bagay la, depi m ap dòmi tou, dòmi an fon. Dòmi an lwen, epi yon pipi kenbe m nan dòmi an, wouf. M santi se pi gwo mal pipi sa fè m, pou m ap leve pipi, pou m kite dòmi an, pou m leve pipi. Li pa osi fasil ditou. Pou m leve pipi. Sa se yon gwo pwoblèm, paske m pa sipoze kenbe pipi a twòp. Li pa nòmal paske depi vesi a plen, ou sipoze al chanje dlo. Ou al chanje gaz. Mwen menm li pa fasil pou mwen pou m fè l. Depi m gentan dòmi an, Ouh! Li pa fasil. Katriyèm bagay la timoun, m pa renmen dòmi lajounen. Si m nan kay la nan lajounen an m pa al travay, kit m te poukont mwen, kit m pa t poukont mwen, m pa kapab. Dòmi an konn nan je m, je m ap pete a dòmi an. M rete la, m pa ka dòmi an. M pa gen kè pou m dòmi an, m pa ka dòmi an vre. Sa se yon defo. M bezwen retire lakay mwen. M poko ka retire li. Senkyèm bagay la ankò, ki pi grav toujou, m pa renmen moun fè bri nan tèt mwen. Tankou m pa renmen moun kòmande m. E pa di m pa di m pa renmen moun. Tankou ta di m fè tèl bagay pou m pa fè l non. M trè saj nan sans sa. M trè obeyisant tou, depi yon moun di m al fè yon bagay, m te tou prè. Men, fò w di m li ak sajès, ak lanmou. Si w ta ke di m, Naomi, tèl bagay, tèl bagay. Sa pa pou Naomi. Sa e pa Naomi w ap pale. M pa renmen tou tankou si m ap pale yon moun, pou m ap di yon bagay, ou fè kòmsi w pa t tande sa m te di a, ou remande m li ankò. Oh, m di entèl, entèl, tèl bagay, tèl bagay. Pa egzanp, m di, Natacha, tèl bagay, tèl bagay. Ou rete w di, men sa w di, epi w tande sa m di a, ou fè m repete l ankò. Sa ankò, sa poko fasil pou mwen pou m chanje l. M pa renmen sa. Pa pale avè m a fòs. Pa rele sou mwen lè w ap pale avè m. Depi w pa fè m sa, w ap toujou jwenn se yon bon timoun, m trè saj. Pandan m ap di nou sa, m saj anpil wi. M gen anpil sajès. M respekte tout moun. Men sa, m poko ka chanje l. M pa renmen moun fè m sa. Sizyèm bagay ankò, si m pa twonpe, wi, sizyèm bagay. Si m al lakay ou, m rive lakay ou, e sitou mwen m pa al kay moun fasil. Si w wè m al lakay ou, se yon mirak. San m ka manifeste pou lè a, epi lide m di m al lakay ou, m ale. Men m pa yon moun ki konn al kay moun fasil. Si m rive lakay ou lè w meprize m oubyen w ap regle afè w, ou pa fè m ka, swa w ap pale nan telefòn ou, eskize, ou pa menm okipe menm, oubyen w ap regle afè w, ou pa pale avè m, ou p ap jwenn moun sa lakay ou ankò. Ou p ap janm wè koulè moun sa lakay ou ankò. M p ap mete pye lakay ou ankò, ou p ap wè m. Ni se pa yon pwoblèm m gen avè w non, men se sa w fè m nan m pa renmen. Sa w fè m nan pa nan sans mwen, ou p ap wè m ankò. Setyèm defo m genyen. Lè m antre nan douch la, m ap benyen, m toujou ap chante, fò m ap fè bri, fò m ap chante. Oubyen pou dlo a ret ouvri, menm si bil dlo a ap moute wo nan dada m, m kite l ouvri epi m ap chante, m ap savonnen kò m, m ap danse nan douch la. M ap danse, m ap fè bri nan douch la. E konsa m ye. Lòt defo m genyen ankò, nou wè m toujou ap fè. Depi m leve nan dòmi, premye sa m fè e sa. M ap manje, m ap pale, nou ka remake sa, tout sa m ap di yo m fè. E konsa m ye. Depi m piti m konsa. M tou gate, m tou rete konsa m ap pale. Kilè sa m gon ti zanmi m ki di m, mwen lè w pale ou toujou ap fè sa, ou gen sirèt nan bouch ou. M di non m pa gen anyen, e konsa m ka pale. Sa se yon defo tou, m bezwen retire l men ki pa fasil paske depi m piti m konsa. Non l pa fasil. Wè, li pa yon bagay ki fasil pou m retire. Li pa fasil ditou. Uityèm bagay. Wè, li pa fasil. Uityèm bagay ankò timoun, m ap di nou timoun, gran timoun nou ye, gran timoun. Uityèm bagay ankò, si wè m kòmanse fè yon travay la, si se manje, si se kay m ap netwaye, m ap fè yon lòt bagay, m pa renmen moun deranje m ladan l. Sa pou di m kite l. Tankou pa egzanp, ban mwen. Si m ta di ban m lave veso, oubyen ban m netwaye kay, ban m lave kay, ban m lave frijidè, ou vin di m non, kite sa, fè sa pito. Ou deranje m. Sa vle di ou dekontwole travay mwen, ou dekontwole, kòman m te ka di sa? Sa lespri m te ban mwen pou m fè a, m te gentan konsantre avè l, ou vin deranje m, ou dekontwole m. Ou ka menm fè jounen m tou dekontwole nan men w. M gen dwa tou pa konn sa m ap fè pandan tout jounen an. M santi sans mwen yon ti jan dekontwole. M pa renmen sa ditou, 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 ditou. Dizyèm bagay, si m pa kontwole oubyen nevyèm bagay. M pa konnen si tout fi konsa oubyen èske se sèl mwen menm ki konsa. Tankou si m pral benyen, si m retire yon kilòt sou mwen, m toujou fè. M pran sant li. M toujou pran sant li pou m wè si l ban m menm sant li te ban mwen yè a, oubyen si l ban m menm sant li te ban mwen maten lè m te retire l. Oubyen nan lè m te retire l la. Si l toujou gen menm odè lan, si l toujou menm jan, si l toujou kòrèk. M tou gate. Bon, menm si m te mete l sou mwen kounya. M di non, m pa renmen kilòt sa non, m retire l pou m mete yon lòt kilòt. M toujou fè. Abitid mwen. Se konsa m ye, m poko ka chanje l. Sa m bezwen chanje. Tout sa m di yo, si yon moun konsa, ou gen yon fason ou te fè pou te ka chanje l, ou ka di m li, si w te gen menm defo avè m, ou ka di l, nou wè. Nou wè sa m sot di nou an? M toujou ap fè li. M toujou ap fè li, m poko ka chanje l. Nou wè lis la? Dènye bagay m pral ba nou. M pa konnen si gon lòt dènye ankò m ap mete, men m pran sa pou dènye. M renmen nève fasil. Moun ki dwa pa menm fè m anyen. Swa m chita nan kay la pou kò m, m pa t gen pèsòn ki t ap fè m pale. Epi yon bagay pase nan tèt mwen, m nève. M fache pou nou. M nève, m pa santi m byen, m dekontwole. Sa tande a, piga moun ni rele m nan telefòn, ni ekri m. M nève, san moun pa fè m anyen. Konsa tou yon moun gen dwa di m yon bagay tou ki dekontwole m. M nève tou. M renmen nève fasil, fasil, fasil. M eksite fasil. Tankou m se yon moun m pa konnen si se tansyon ki fè m sa. E m pa fè tansyon. Oubyen si se sik mwen, si se sèl mwen, m pa konnen. M pa fè pyès bagay sa yo. M pa konnen ki sa k fè m sa. M te di nou gen dwa gen yon dènye, dènye ankò, m jalouz. M jalouz se pa pou mari non timoun. M jalouz pou mari m tou wi. Men, si m byen avè w la, m wè w gon lòt zanmi, ou plis renmen zanmi an pase mwen. Mwen jalouz. Ou bay zanmi an plis valè pase m, m jalouz. M jalouz, m jalouz, m jalouz. E apre sa ankò, m se yon moun ki trè sansib. M bezwen chanje sa tou paske sansiblite a twòp pou mwen. Si gon moun ki pa genyen m ap bay ladann. Moun nan gen dwa menm fè m yon bagay ki mal. Epi li menm li pral gen yon pwoblèm, m santi sa travèse m, sa choke m. Sa boulvèse m, m pa ta renmen yon pwoblèm rive li. Epi li menm tandike l ap panse pou l fè m mal. Li menm l ap panse pou yon pwoblèm rive m. M ta renmen pou m plis sansib pou pitit mwen, plis sansib pou mari m, pou fanmi m. Ke m sansib pou moun deyò konsa. M ta renmen plis sansib pou moun sa yo m di nou an. Pou tèt mwen tou. Paske dèfwa m sansib pou moun twòp. M santi m sansiblite a twòp lakay mwen. E m son bon timoun, m renmen tout moun, m saj a tout moun, m pale byen a tout moun, m respekte tout moun. Men se ti pwoblèm sa yo nou wè m di nou an k ap domine m. Si nou te gen yon ti pwoblèm konsa menm jan avè m, nou gen yon solisyon nou te jwenn pou sa. Nou ka di m yo pou m kapab rezoud yo tou mwen menm. Ala m di nou mèsi paske n te pran ti tan sa pou n te gade ti videyo sa avè m. Se sa m te pote pou nou jodi a. M pa pote anpil. Pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje. Ciao!